Lapè de Dye avè nou wi, ke Bondye beni pawòl li yo ke nou pral pataje la o non de Jezi de Nazarèt. Zamaex, nou pral pran kèlke pèsonalite, pèsonaj istorik pou m wè si yo te predestine. Pa egzanp, des hommes de la trempe de Jean-Jacques Dessalines, de Toussaint Louverture. M ap poze w kesyon, l gen 2 volè. Èske se 2 moun yo ki te predestine? Epi gen de peyi pov, peyi rich, èske n ka mete bagay sa yo nan lis predestinasyon tou, de peyi predestine ki te dwe rich? Gen de moun, gen de richès yon peyi genyen, ou mande w sa k pase. Gen yon lòt ki pa gen anyen ditou. Ann fè yon analiz sou sa. Jean-Jacques Dessalines èske l te predestine ou pa? Dessalines te plis ke predestine. Dessalines te plis ke sa. Dessalines di l nan diskou a PLG. Li di, li gen yon desten ki sere pou li, kote ke l pral santinèl pèp sa. E nan atik 26 nan konstitisyon enperyal la, se sèl imen sou latè ki di mo sa PLG. Sèl grenn imen sou latè ki di mo sa. Si w konnen yon lòt imen, m bat lestomak mwen moutre m li. Desalin sèl li ki kanpe nan tout, devan tout pwisans de linivè, li di, Se mwen menm ki pou chwazi moun ki pou dirije peyi sa. Kit mwen mouri, kit mwen vivan. Okenn moun pa ka fè deklarasyon sa PLG. Okenn moun pa ka fè l. Menm nan moral se li k pou deside kiyès ki pou dirije peyi a. Sèl imen k fè sa. Pèsonn moun pa fè sa ankò. Si gon lòt moun ban m non l, di m kòman l rele. Sèl Jak Premye Limòtèl. Li te plis ke destine. Lapè de Dye avè nou wi. Map mande le Sentespri de Dye pou l beni pawòl ki pral soti nan kè m yo. Paske jodi a nou pral pale de 2 bèl sijè. Ki sijè yo ye? Se Desalin, eske l te predestine? E avèk poukisa peyi Ayiti pòv? Zamaex, kijan w ye? Mwen pral ba w verite sa yo e m ta swete ke w aprann de yo pou w pa pale bagay ke w pa konprann. Mande yon ansyen, ya esplike w, epitou apre sa wa pale. Paske konesans ou genyen an, se yon konesans yo pwograme w pou genyen pou pale jan w pale a, epitou ou konprann ke ou gen tout konesans. An nou kòmanse avèk anprè nou an, Jean Jacques Dessalines le Grand. Wi. Mwen pral fè w wè ke Labib bay lòt moun ki te la anvan Jen Jak Desalin, men w ap wè jeni k te avè l la, se menm Lesentespri ki te avè yo tou, ki t ap fè travay ke yo fè a, ki fè Jan Jak Desalin ka vin fè travay ke l fè a li menm. Ann kòmanse a Moyiz. Moyiz, ou konnen ke l pa t pitit pitit Farawon an. Moyiz se pitit Ebre l te ye. Dèske Farawon te pase yon dekri ke pou yo tiye tout timoun anba dezan, manman Moyiz te wè l sitèlman yon bèl ti gason, yo mete l nan yon panye, yo lage l nan yon rivyè. Rivyè sa a te plen koulèv, kwokodil, tout kalite bèt. Lesentespri te pwoteje Moyiz, li fè pitit Farawon an vin renmen ti bebe sa a lè l wè l, li pran l kòm pitit li. Moyiz leve, Moyiz pa t konnen ke se yon Ebre l te ye. Li leve kankou yon Ejipsyen. Moyiz te aprann tout bagay nan Ejip, se Moyiz ki ta pral wa. Ou wè, Bondye vin chanje kè Moyiz, li fè l rekonèt se yon Ebre l ye. Men ou wè, menm lè Moyiz rekonèt ke se Ebre l ye, li t ap chèche ede pèp li a, paske l tiye yon Ejipsyen pou yon Ebre. Se sa k fè Moyiz te al nan dezè la pou 40 an. Men, nou pral wè ke lè Bondye itilize Moyiz pou l kraze wayòm Ejip, pou l delivre Ebre yo de esklavaj, sa ki rive? Bondye te fè ke yo fè 10 plèg. Ou konn poukisa yo te fè 10 plèg la? Se paske Ebre yo te kòmanse adore dye ejipsyen yo. Bondye te bezwen fè yon lavaj sèvo nan yo menm. Li moutre yo ke dye ejipsyen yo pa t ka kanpe devan Dye. Abraram nan ke Moyiz te vin asepte. Ou sonje lè Bondye te bay Moyiz baton an, e l te di l, a baton sa a, m ap fè w jwenn delivrans ou. Bondye te fè sa. Men, lè ke Moyiz te kanpe kont pèp ejipsyen an pou l montre fòs Bondye Abraram nan, Farawon te fè yon dekrè, li di konsa, Pa kite non Moyiz ekri lan anyen ann Ejip. Se sèl Lesentespri de Dye ki ka delivre w anba esklavaj mantal ke yo met sou nou an wi. Men nou wè Moyiz dèske Farawon te pase yon dekrè anba dezan tiye tout timoun, nou vin jwenn Jezi de Nazarèt. Menm bagay la rive l tou. Te pase yon dekrè pou yo tiye tout timoun anba dezan. Bondye voye yon anj al kot Jozèf, di l pran ti bebe a ale ann Ejip. Menm jan Moyiz te leve ann Ejip, Jezi tou leve ann Ejip. Pou m montre w ke sistèm nan pral kanpe kont Jezi menm jan l te kanpe kont Moyiz. Nan Travay 5, lè w ap li l, w ap wè ke sistèm nan te kanpe kont Jezi. Paske tout disip yo t ap pale de Jezi, sistèm nan te di yo konsa, pa pale dan non nèg sa a. Yo bat yo, yo tiye yo, yo fè yo tout kalite bagay pou yo pa t pale de Jezikri. Menm jan yo pa t vle di anyen de Moyiz, se menm jan an tou ou wè sistèm nan fè yo pa pale de Jezikri. Men, te gen youn nan Farizyen yo ki te di konsa, Mesye, si ke nou wè nou pa ka tiye tout moun sa yo k ap pale de Jezi, pito n kite nèg yo, paske si se travay Bondye l ye, nou ka jwenn se a Bondye ke n ap batay. Apre sa, menm Lesentespri sa a, poutèt pèp ebre a lan dezobeyisans tout tan kont Bondye, an lane 70, tanp lan te kraze, yo t ap tiye anpil Ebre. Ebre al kache tout kote. Lè ke Ewopeyen desann anba a, ap achte esklav, se Ebre yo te ba yo pou pote nan Karayib la, pou yo fè yo sèvi kòm esklav. Yo pwograme yo avèk pwogram Alexander, filozòf grèk yo te met nan tèt yo a, Greko-Women yo te vin pran an, ke tout moun nwa se Satan, tout moun blan se Bondye. E ou wè ke Labib ba w diferan de sa. Labib di w pa gen moun nwa, pa gen moun blan. Gen Jakòb ki te mawon, gen Ezaou ki te mawon klè. Men nèg yo pral kòmanse yon pwogram a moun nwa, moun blan, paske sistèm nan pral klase moun nwa kòm anyen e moun blan kòm tout bagay. So Greko-Women yo anba Konstanten kontinye menm pwogram nan. Nèg yo vin kreye tout kalite relijyon ki pou pataje menm pwogram sa a, yo vin ba w yon Jezikri, yo rele l yon moun blan, bèl cheve, bèl zye ble, yo fè Satan yon moun nwa ak kòn nan tèt li, e yo ba w yon Jezikri li menm, blan, zye ble, bèl cheve, bèl gason. Men se pa sa Bib la di Zamaex. Bib la di lan Revelasyon 1 ke pye Jezi se mawon l te ye, li te gen tèt grenn menm jan avè nou. Lan Izayi 53 vès 3, yo di l te sitèlman lèd moun pa t vle gade l, Zamaex. Men, sa Bib la di de Satan, Satan se te pi bèl anj ki kreye. Se pou Satan pran w nan pwogram pa l la, l fè w konprann ke l lèd, epi tou l fè w konprann ke Jezi se yon bèl gason. Se sa k fè ou menm ou rayi Jezi, paske w panse ke pitit Ezaou yo, a Konstanten, a tout sistèm nan, yo ba w Jezi blan, epi tou ou konprann se verite. Men Zamaex, ou se yon bèl ti gason mawon, ou pa ka ap di w se yon nèg nwa, paske Desalin li menm te pran lan manti sa yo li menm, paske nèg yo te ekri yon bagay ki rele kod nwa, ki te pwograme misye pou l panse l nwa. Men kounye a ou pa ka lan venteyinyèm syèk, a tout konesans sa a ke w di w genyen an, pou w ap rele tèt ou yon nèg nwa, kan w konnen ke depi w rele tèt ou yon nèg nwa, sistèm nan kont ou. Ou konn sa byen. Ou wè tout mizè ke Ayiti ap pase yo, se paske nou menm, lemond antye kont nou. Tout pitit Ezaou yo, tout kont nou. Ou pa wè se lemond antye ki kont nou. W ap di Desalin te predestine. Desalin pa t predestine. Lesentespri te chwazi l. Menm jan l te chwazi Moyiz, menm jan tou Lesentespri te chwazi Desalin pou l delivre nou de esklavaj. Sa, se sa k te rive. Wi, Desalin se te yon òm de Dye, li gen dwa pa t kòmanse konsa, men se konsa l fini. Jovenel Moïse, ou wè la, lè w gade istwa de Moïse ki te lan Bib la, ou wè Moïse sa pa t byen kòmanse tou non. E kay Farawon l te leve wi. Menm jan a Jovenel Moïse, ou wè se Martelly ki t al pran l kote l te ye a, ki mennen l lan sèk mafya sa a. Men alafen sa w wè t rive? Lesentespri chanje lide l, Lesentespri fè l wè se pèp la pou l ede. E depi w vle ede pèp, sistèm mafya sa a ap manje w, y ap tiye w. Depi se pèp ou vle ede. Moyiz te vle ede pèp. Jezi de Nazarèt te vle ede pèp. Desalin te vle ede pèp. Jovenel Moyiz te vle ede pèp. Ou pa wè l te pwofetize ke zo pwason ap koke lan gòj yo? Pou yon zo pwason koke lan gòj ou, fòk pwason an mouri wi. Jovenel te konnen ke nèg yo pral tiye l. Men l te pwofetize sa. Li di pap janm gen yon lòt prezidan lan peyi a. Sa pa vle di ke l te destine pou l di sa l di a. Non! Se son de chwazi. Kankou men menm k ap pale avè w la, se yon chwazi m ye pou m esplike w verite sa yo. W ap pale de drapo nwa e wouj. Nou konnen ke drapo Petyon an, nou konnen ke drapo Desalin nan. Wi, dèske Desalin te pran lan pwogram moun nwa, moun blan, li parèt a yon drapo nwa e wouj. Mwen ka konprann Desalin. Men, vrè drapo ki pral vini an, pou tout etènite a, se mwen Bondye bay revelasyon sa a. M pral pataje l avè w. Bon drapo a, se sa a, sa w wè sou mwen la a. Li gen 7 sekrè ladan l. M pral pataje yo avè w. Paske se Lesentespri de Dye ki revele yo ban mwen pandan ke li t ap fè m ekri sou tout liv Apokalips. Nan Apokalips 4 avèk 5, w ap wè 7 senbòl sou drapo sa a. Premye senbòl la, se akansyèl la. Poukisa se akansyèl la ki premye senbòl la? Paske se Bondye ki te fè yon kontra avèk Noye apre delij la. Li te di l konsa, M pap detwi tè a avèk dlo ankò. Lè gen lapli, m ap fè akansyèl la parèt. Depi m wè l, m ap sonje pwomès ke m fè w la pou m pa detwi tout moun ankò avèk dlo. Dezyèm, se lyon an. Ou wè lyon sa a? Se li ki reprezante Kris ki te soti nan tribi Jida. Ou wè mouton an? Mouton an se lyon an ki vin tounen mouton an ki pou mouri pou peche nou. Paske Jezi Kris se mouton l ap vin chèche, se pa lyon. Ou wè koulè mawon an, se li menm ki reprezante koulè tout moun, paske tout moun malanen yo se mawon l ye. Pa gen moun blan, pa gen moun nwa. Soti lan pwogram Satan sa a, pitit Ezaou yo, soti lan pwogram sa a ki kenbe nou tout tèt anba, ki kenbe tout lòt yo kont nou paske yo menm yo kwè lan kod blan. Paske kod blan ba yo dwa sou nou tout. Nèg yo te gade nou kankou se finiti nou ye. Yo vann nou, yo tiye nou, yo fè tout bagay avè yo paske yo te gen legal right pou yo fè l. Tout sa yo fè, li te oke nan legal system pa yo a. Se Desalin vrèman vre. M onore Desalin. Li gen kouraj pou l te tande le Sentespri de Dye ki te fè l al fè batay sa a. Gen anpil mirak wi k fèt nan batay sa a. Yo pa pale de yo. Men, nou konnen ke Desalin te delivre nou nan esklavaj pa le Sentespri de Dye. Menm jan yo te di pa pale de Moyiz, pa ekri anyen de Moyiz. Menm jan tou yo te di de Jezikri, pa site non l, pou jiska mentnan Jwif yo pa vle di non Yashoua. Menm jan tou Desalin, se apre 50 an wi, non Desalin te ka site nan peyi a. Enben, menm jan tou, Jovenel Moïse, si se pa nou menm ki kanpe, nèg yo te gen plan pou yo te fè non Jovenel Moïse pa janm site tou wi. Men Bondye itilize Moyiz ann Ejip pou delivre nou ann esklavaj fizik, li itilize Jezi de Nazarèt pou delivre nou espirityèlman paske yo te anchene nou mantalman, paske nou panse ke pa t gen yon lòt jan ke nou te ka sòti anba peche. Menm jan an tou, Bondye itilize Desalin pou delivre nou ann esklavaj. Menm jan an tou, Bondye itilize Jovenel Moïse pou delivre nou espirityèlman, paske gen anpil bagay, si Jovenel pa t mouri, nou pa t ap janm konnen. Pèp la t ap toujou nan esklavaj mantal. Men kounye an, nou tout, je nou ouvè, nou wè ke tout peyi kont ti peyi nou rele Ayiti a. Kounye an ou di konsa ke se relijyon, se pastè yo, se isi, se lòt bò ki kenbe peyi a pòv konsa. Lachin, se boudis yo ye wi. Tanp boudis tout kote wi. Nèg yo rich wi. Saudi Arabia, Islam tout kote wi. Nèg yo rich wi. Vatikan, katolik yo, e yo pi rich wi. America ke n ap viv ladann nan, legliz tout kote wi, nèg yo rich wi. Sa w pa konprann, desandan Jakòb yo, pitit Ezaou yo rayi yo. Se pa legliz ki fè yon peyi pòv, se doktrine yo doktrine w ki kenbe w nan eta sa a. Men jan m wè pèp ayisyen an. Pèp ayisyen an se kankou yon match foutbòl k ap jwe Brezil avèk Ajantin. Enpitou nou menm se nou t balon an. Nèg yo choute nou tout kote. Enpitou apre sa, lè yo genyen, yo menm y al fete, balon an pa jwenn anyen. Lafrans menm choute nou bay Amerika. Amerika choute nou bay Spany. Spany choute nou bay Brezil. Brezil choute nou bay Sendomeng. Se nou nèg yo ap maltrete. Se tout peyi k kont ou wi. Lòt jou la, Prezidan Putin kanpe, li fè konnen ke Jezi Kris se yon moun nwa. Tout aktivis nwa yo ap bat bravo, yo kontan, bagay sa deyò, gwo sekrè sa deyò. Ke Jezi Kris se yon moun nwa. Men yo pa konprann Putin se pou menm sistèm Ezaou a l ap travay. Kounye a yo retire bagay la lan tèt ou ke Jezi pa blan, Jezi nwa, ou menm ou kontan. Frè m, depi w konnen w nwa, w ap toujou anba, ou p ap janm al okenn kote. Ban m kontinye a drapo a pou w ka konprann. Sonje m te di w akansyèl la, se kontra Bondye te fè a Noye pou l pa detwi tè a dlo ankò. Lyon an, se nan tribi Jida l sòti. Mouton an, se Jezi de Nazarèt, paske Jan de Batis te di, men mouton Bondye prepare ki pral retire tout peche nou yo. Mawon an se koulè nou tout, paske malanen nou tout se mawon. Wouj la, se pou san Jezikri ki ret nan tè a pou nou, pou netwaye tout peche nou. Chèz la ou wè la a, se twòn Jezi de Nazarèt, pou l chita, pou l pase jijman sou nou tout nan dènye jijman k pral fèt la. Ou wè sou tout kare drapo a, ap genyen yon koulè an lò. Poukisa koulè an lò sa ye? Paske Bib la di nan Nou Jerizalèm ki pral desann nan, se sou lò nou pral mache. Nou pa bezwen kite lajan kontwole nou bò isi a, paske nou pral mache sou lò. Ou konn sa Satan fè nan sistèm sa a ki pran nou tout? Misye kamaflaj tèt li dèyè lajan. Se sa k fè Bib la di w pa ka renmen lajan a Bondye menm lè. Poukisa Bib la pa di w pa ka renmen Satan a Bondye menm lè? Paske, si yon moun mande w si w renmen Satan, w ap di non. Ou menm ou pa menm konn Satan egziste. Zamaex, ou se yon nèg k ap kouri dèyè lajan tout kote. Poukisa? Paske sistèm nan fè w konprann san lajan ou pa ka viv. Men se pa vre. San Lesentespri, ou pa gen vi. Men, san lajan, ou ka viv. Depi ke Lesentespri avè w. Zamaex, Satan kache dèyè lajan. Ou pa wè America kote yo mete bagay la, lan Bondye nou kwè, e sou lajan yo mete l. Paske tout moun k ap kouri dèyè lajan, se dèyè Satan w ap kouri san w pa konnen wi. Se la a wi Satan fò. Enben se sa k fè Bondye di ou pa ka renmen lajan a Bondye menm lè. Ou di ou pral fè yon lekòl, pa vre? Ou pa bezwen moun voye kòb pou ou, se lè yo vin nan lekòl la ou pral chaje yo. W ap pran kòb nan men yo kanmenm. Se sa nou tout fè. Mwen menm m pa ka fè sa. Paske sa m resevwa a, m resevwa l gratis. Wi, m pral fè yon lekòl, men lekòl mwen ap gratis. E m poko janm mande moun lajan. M pa fè ladim. Wi, Lesentespri ka gide yon moun pou l ban m yon bagay. Menm jan Lesentespri te fè nan Travay dezyèm chapit, li te fè 3000 moun al vann tout sa yo genyen, bay disip yo kòb la pou levanjil la, pou wayòm Bondye te ka avanse. Nan Travay 5, li repete menm bagay la. Anayas a Safira te bay yon posyon, Lesentespri touye yo. Paske Jezi se 100 pou 100 l bay pou ou, se 100 pou 100 ou oblije bay pou li tou. Men menm mwen pa fè offering, mwen pa fè ladim. M kite Lesentespri met sou kè moun nan pou moun nan ede m avanse wayòm nan pandan ke nou menm n ap viv dwat. Paske si w ap bay lajan ou pa viv dwat, Bondye p ap remèt ou kòb la non. Paske se kondisyon an sa, chèche wayòm Bondye epi tou viv dwat. Si yon moun pral ban m yon kòb, m konnen w p ap viv dwat, m ap di w kenbe kòb ou, m pa bezwen l. Ou pral bezwen l ou menm. Paske w pral nan difikilte. Paske men menm mwen pa nan difikilte. Paske m ap viv dwat, m ap chèche wayòm Bondye, e Bondye ban m tout sa m bezwen. Drapo sa m ap moutre w la gen 7 senbòl, akansyèl la, lyon an, mouton an, twòn nan, koulè mawon an, koulè wouj la, avèk koulè lò ki fè tout kare drapo a. Se 7 senbòl sa yo ki pral leve pou tout etènite, kòmanse nan milenyòm nan enpi tou pou jiska lafen. Paske se yon sèl gouvènman ki pral genyen, se yon sèl wa ki pral genyen, Jezi de Nazarèt, enpi tou se yon sèl sistèm ki pral genyen, paske sistèm peche a, li pral elimine l, paske li pral voye Satan nan yon plas ke yo pral bati pou li menm, a tout fo pwofèt yo, a tout moun ki kont Bondye yo, yo rele l lak de fe. W ap jwenn sa nan Ezayi 66. Zamaex, kòm ou te li nan Timote ke fòk yo rale zòrèy ou, m oblije fè yon ti rale zòrèy ou jodi a. Frè m, Bondye beni w, m ta swete ke w chanje pou kòmanse travay pou wayòm Bondye, pou nou ka sove plis Ayisyen posib, paske pèp nou an soufri twòp. Lemonn antye kont nou. Se pa fòt ti mesye a sapat yo, se pa fòt politisyen yo. Se pa fòt yo, e pa fòt oligat yo. Sistèm nan, Satan ba yo amou pou lajan epi tou Satan ap fè yo tout tiye youn a lòt. Ou pale de konesans, ou menm ou gen, ou pa gen kwayans. Gade sa konesans fè. Nou kreye atomic bomb. Eske atomic bomb lan ede yon moun viv pi lontan? Non. Atomic bomb lan e tiye l tiye moun. Tout sa nou kreye lan mond lan, tout se tiye y ap tiye nou. Kounye a lèzòm pa menm ka viv 100 tan. Menm manje n ap manje yo pa menm bon manje. Lè la n ap respire a nèg yo gate. Nèg yo gate tout bagay wi a konesans yo a. Monchè ou mèt kenbe konesans sa a pou ou, m pa bezwen konesans mond lan. Paske lan premye Jan 2, 15 a 17, li di w konsa pa renmen anyen nan mond lan. Paske tout bagay lan mond lan yo kreye yo pou yo detwi nou. Lemond tèt anba kounye a. A tout konesans ke w ap di w genyen an. Lemond tèt anba. Men Ayiti sa t fè l nan kondisyon sa a li menm, se paske lemond, sistèm satanik sa a kont nou menm. Pye yo sou kou nou, menm jan ke Moyiz te delivre nou an Ejip, Jezikri te vin delivre nou lan peche nou. Menm jan Desalin te delivre nou lan esklavaj, enben se menm jan tou Bib la di w Jezi gen pou l tounen, pou l pran sistèm sa a. Ou sonje rèv Nèbikadneza te fè a? Li te pale de yon estati ki gen 7 senbòl ladan l. Premye a se te tèt lò a, dezyèm nan se Persian yo, East and West. Apre sa, se Grèk ki te katriyèm nan. Apre sa, se Wòm, East and West, de janm yo. Apre sa, l pale w de 10 zòtèy. Men 10 zòtèy sa yo, se menm jan w te wè lè ke prezidan Trump te prezidan, te gen 7 bilyonè dèyè l, enben pral genyen 10 wa dèyè antikris ki pral fè l kado tout sistèm ke n ap viv la a kounye an. Paske se sistèm satan li, antikris se li k pral pitit misye, misye pral fè tout moun adore l. Si w pa adore l, ou pa pran mak li, ou p ap ka viv nan sistèm sa a. Men gras a Dye, te gen yon lòt pwofesi k fèt, gen yon wòch k ap sot nan syèl la, k ap kraze estati a. Wòch sa a, se Jezi de Nazarèt. Ke Bondye beni w, ke Bondye kenbe w Zamaex, ke Bondye chanje kè w Zamaex, pou Bondye fè w vin menm jan avèk Saul de Tarsis ki te tounen Pòl, ki pot levanjil la bay moun ke Satan te mare nan mantal yo anba peche. Wi, Zamaex, ou ka fè yon travay pou pèp sa a. Asepte Jezikri de Nazarèt. Kite Lesentespri antre anndan w, menm jan l te antre lan Moyiz, menm jan l te antre lan Jezikri, menm jan l te antre lan Desalin, menm jan l te antre lan Jovenel Moïse, menm jan l antre lan mwen. Kite l antre lan ou pou nou fè travay la ansanm. Ke Bondye beni w o non de Jezi de Nazarèt. Amèn. Amèn. Amèn.